cheri. Vin travay antanke jeran anndan kay nèg la. Jan m tande nèg ou sa pa manje anyen frèt la. Kèt. Sa mande reflechi. Bon, kòm m renmen w, m te gentan pwomèt ou. Tout sa ou di m fè pou ou, m ap fè l. Pa gen pwoblèm. Enben oke, m ap tann repons ou, apre sa w a di m sa k ap fèt. Enben, e ou menm m ap tann, ou menm pou ki di m kilè pou m vini. Enben oke, m ap rele w pou m di w sa. Wi oke, n ap pale. Dakò, m p ap twò rete non paske m pa vle pou mari m nan gentan vini pou m poko antre. Ok, si misye mari w menm sa m ye pou. Fiti mari m. Tèt chaje. Enben bon m non. Se. Se m resi cho nan vi m. Bagay sa fè m al eksplike Edison li ye. M pap ka kenbe l pou kò m. Fò misye ede m sou kou sa ye bon. Fò misye ede m, fò m di l sa kanmenm. Depi maten m ap eseye ri Ken m pa ka jwenn li. E sa k ban m pwoblèm nan wi, lè je m pa ka tonbe sou li e m pa ka tande l. M ap rele l tou m pa jwenn li. Sa k dwe pase l menm? M pa ka tann kilè pou l vin antre anndan pou l vin travay. Si bagay sa tèlman ban m pwoblèm, anfen. Cheri. Oh babe. Sa w gen la m tande w ap plede bougonnen la? Ou konnen babe, m ap panse avèk kòb kay la nou poko ka fin peye e lè a rive sou nou. Cheri. Wi. Pwoblèm tan an ki fè m poko ka al chache kòb la. Paske chak pou m ale, li toujou di m pa gen tan, m pa gen tan. Paske ou konnen e sou kanè m pou m al retire pou m peye moun nan. Kidonk, e se toujou pwoblèm tan. Men sa, sa se premye fwa li rive la cheri, paske m panse e premye fwa m poko peye a tan. Men misye pase la deja? Li poko pase, men ou konnen li pap konprann sa w di a. Ok cheri, men n ap aranje sa touswit tande. Enben ok. Si w. Gade yon nèg ki annik pote yon bagay ban mwen la. Lè m konn misye travay l ap travay, men dòmi l ap dòmi mesye. Gade yon pwoblèm. Non mesye, misye vakans vin pase la? M pa konprann yon nèg vin travay, men olye l travay, li rale chèz li, li dòmi l ap dòmi. Hey, mele mesye. Balans! Men mwen, menm devan w lan, menm devan w lan. Patwon. Sa k ap pase konsa? Wi, men mwen patwon. Gade kote w ye a byen, gade kote w ye a byen pou wè, gade kote w ye a byen. Wi. Mwen ti kabicha m t ap fè la wi. Kòman ti kabicha w t ap fè a? Wi. Ou pa ka di w ap fè ti kabicha, monchè, travay w vin travay la wi. Men patwon, bon kounye a la, e kounye a m fon, e kounye a m fon ti poze la. Depi maten m ap travay la patwon. Kounye a jan m wè, jan m wè, jan m wè w ap wonfle a la, jan m wè w gentan, o o. Kounye a la. Kounye a, kounye a, kounye a m fon, m fon, kounye a m fon, m fon ti chita la. Non monchè, m p ap ka pran sa nan men w. Non, m p ap kapab. Sa vre m p ap kapab. M ap resi p ap kapab. O. Ou vin travay ou rale chèz ou kare epi pou w ap wonfle. E kounye a, e yon ti fatig. M annik fin travay la. Kounye, e yon travay m t ap fè la wi, padon. M annik fin fè yon ti travay la la, kounye a wè m fè yon ti chita la, kounye a wè, wè ti dòmi annik pati avè m. Bon m di w byen. Sa w vin fè isi a la? O, travay m ap travay, m travay wi, padon. An w ap travay la? O. Kote w ap dòmi an, w ap travay la? M travay, m travay, ou genlè, m travay wi. Men m panse an vakans ou ye la wi. Sa m al fè pou la patwon? Bon m di w yon bagay. Wi. E chen an ou te gentan benyen? An. M pral fè sa la wi. Ou konn konbyen fwa pou fè sa vre? M pral fè l, wi. M pral fè l, wi. Ou pral fè l? Wi. M ta swete sa. M pral fè l pou ou. M ta swete sa. Wi. Epi m anndan tande menm. Pa gen pwoblèm non, patwon. Dakò. Bon cheri, sa w prepare pou mwen la menm? M pa t vrèman prepare anyen non. Yon ti pen m te bere pou ou avèk yon ti ji. Oh, bon bagay. Cheri, vin met sa lòt bò m nan. Ey. Ou byen bere l wi. Ok. M pran ji a pou ou. Dakò baby. Ay manman m ki banm manba sa cheri. E vre? Ou pa t voye pa mwen? Pou nou de. Oh, m konnen pa m a pa paw a pa. Pa manti non men. Jodi a yon gwo bokal li ba nou. Ah, ok. Ou ka manyen pi fò cheri. Ah, ok. Ken. Sa w gen figi w ale konsa menm? Ou razè menm? Razè menm. Ki bagay razè sa w ap pale la? Ou konnen m ka razè menm. Yo, an pasan m te byen bezwen w menn. M ta pral tcheke w lakay ou a la. M gen yon bagay trè enpòtan pou m di w. Ebyen, pale a kolòn ou. Ou gen lanmò? Madanm ou kite w? Okontrè, m panse si yon moun ki ta ba w kou, ou mèt tou di m sa w konnen m ka al mache pran moun nan pou ou. Monchè, kiyès konnen ki ka ban m kou? Pa mwen k ap pale avè w menm. Kite m di w menm. Adye, se o, menm chen, se o, menm chen an patwon an di pou m benyen tou. 3 fwa pa jou wi. Pa gen pwoblèm. Men tout sa, tout sa tou se, tout sa tou, e madanm mwen t mete m ladan. Vin soufle, soufle, soufle sou pye mwen. Tande juice. Pou m al avè w, m al benyen w. 3 fwa pa jou pou m benyen w. Alon chen, alon chen eklere tou papa. Ou konnen menn, avan yè menn, Jinou rele m nan telefòn, l di m konsa. Kouri prese vin pote l nan solo ba li gen yon bagay trè enpòtan pou l di l. Vrèman vre, m kouri menn, m al kot manzè. Epi m salye l. Aprè, nou kòmanse dyaloge. Manzè vin la, li vle poze m yon kesyon, li di m konsa, èske m renmen l vre? M di, o! Si m renmen w menn, m di manzè an bon fou menn, pou tann dat m ansanm avè w, pou kounya w poze m kesyon sa. Li di m konsa, li gen yon bagay pou l di m. Li di pou m fè pou li. Men fò l konnen èske m renmen l vre. M di manzè pa gen pwoblèm. Li mèt pale avè m. Tout sa li di m fè pou li, m prè pou li. Li di m oke. Apre li di m konsa, gen yon jeyan k t ap travay lakay li a. E mari l vin arive revoke l. Jeyan paske misye t ap mal sèvi avè yo. Epi, mari l di l konsa li pa nan chache moun met nan kay la ankò. E li menm li bay responsablite pou chache moun pou ki travay nan kay la. Yow, imajine w kiyès manzè chwazi pou vin travay kòm jeran anndan lakay li a. Mwen menm wi menn. Wè de gon jeran la. Bonswa mesye dam. Oh wi Dennis. E pa nèg fin jènjan nèt. Ah ou konnen tonton. Sa kap fèt? Nou pwodwi. Chita non papa. Kòman manman w ye menm? Ah ou konnen manman m pwodwi la, move lavi, move lavi. Lap goumen. Lap debat. Lap debat. Monchè, an palan de sa, e pa m pa janm wè w vin nan, cheri. M pa janm wè Widens, chak jou nèg la te konn la. M pa janm wè w, sa k pase menm? Ou fin jènjan sou moun? Tonton, ou konnen m al lekòl, tout bagay sa yo sou do m, pou m etidye, pou m fè devwa, tout bagay sa yo, tonton. Nou anraje baz, nou anraje. E depi lè manzè te di w sa, ou te dwe tou di l non. Rezon, kounya w ap file madanm nèg la, ki deja yon gwo danje pou ou, kounya pou al viv lakay nèg la, kounya ou met nan tèt ou, paske nèg la pa rekonèt ou, ou pral viv lakay li, si m te ou, m pa t ap reyaji konsa non frè m. Sa w di a yon bèl ide l ye vre menn, men m te gentan konnen sa w ta pral di paske ou pa vle wè fanm nan. Tande Ken, sa e pa yon kòmsi e pa yon konsèy ou e pa yon konsèy ou vin pou w mande m? Ya menn yon konsèy m mande w men pa bliye ke m te gentan di manzè wi menn. M te gentan di manzè wi. Monchè Ken, yon ti kouche m pral fè lakay la la. Yon konsèy ou te mande m frè m, m ba w konsèy la frè m, sa pral depan de ou menm, bon m pa konnen. Eben, m tande w frè m, e pa t menm wi ou pa ta vle wè m al non. Ale papa, m pral fè yon ti kouche menn, tande bon van w ap pran frè m. Ah, ou konnen e la m poze. N ap kwaze tande. Kèt. Sa Dison di m lan e vre papa. Men m te gentan di manzè wi men e bagay sa k pi tye m nan e menn. M pa ka pa fè l non papa. Si m pa fè l li pap bon pou mwen. Non ay dènye kou pou m fè l. Fò m al travay lòt bò a. Fò m al met traka nan kay la. Edikasyon se kle pou yon moun fè siksè. Mwen menm pi fò ou ka wè m posede kounya se paske m t al lekòl. Ok. Kenbe lekòl ou dyanm. Wè m kontan paske w di m se etidye, travay ki koz ou pa vin la. Sa pa ban m pwoblèm. Ok. Donk goumen avèk lavi an menn paske se konsa bagay yo ye. Mwen menm m te pran anpil. M te pran anpil wi. Al lekòl a pye, lè m tounen. Men jounen jodi, m kapab jwenn 2 gouden la pou m fonksyone. Ken! Kenley! Kontinye goumen menn. Pran sa non. Kontinye goumen. Paske lekòl se yon bon bagay ok menn. Mèsi tonton. Anyen danje. Kounya la sèm poze. Li poze, sa w poze. Ki klas wap fè kounya la Rivetz? Manje non. Sizyèm map fè tonton. Humm ebyen esa papa, talè ou pral fè setyèm la? Enpòtan wi. Wi tonton map kenbe wi tonton, paske sa w sot di a la yon gwo bagay li ye map kenbe wi tonton. Ok pitit mwen, paske li sa, sonje sa m te di w lan fransè m ba ou a kenbe l. M kenbe l nan tèt mwen. Esa. Widens, anvan w ale la, m ap ba w yon ti kòb bay sè m nan demen. Ou menm tou, m ap ba w yon ti bagay nan ou met nan pòch. Ou kale jènjan w. Ou poko gen ti mennaj? M poko nan bagay sa yo non tonton. Jan m tande moun yo ap pale de yo a la, m poko nan bagay sa yo tonton. Sa w al fè pitit la tonton, chay sou do. Cheri, cheri, Widens poko. Ok baba, kenbe lekòl pito. Ya. Nèg sa. Oh, e dènye grenn ou bèl grenn ke. Sa k gen? Ou konnen depi m vin la tcheke m di kou la gon bagay nan menm. Chè se kwa la, yo pa avè la gon bagay nan menm. Yes, sa k fè m la. M pa sou anyen non, la gon bagay nan menm non. Fini. Jere m, jere m. Ah monchè, jere m non, e bagay plen sa menm. Ou konprann nou menm non papa. Oh. Ey, ou mete m nan travay pou ou menn. Jwè, fò w pale byen menn. Oh oh. Bon. Yo, retire kò w la tande papa. Retire kò m la? Wi, retire kò w nan sa w ye a. Lè fini frè m pa tcheke m papa. Pa tcheke w? Ou pa t mete m nan travay pou ou pa ka vin di m kon chak tan w ap pase la. Ou di m pa tcheke w? Wi, pa tcheke m frè m. Pa tcheke m. Ou wè m te kòmanse kenbe pawòl yo, se kounya m pral kòmanse lage yo an devan. Ay nan ou menm. Retire kò w la tande papa. Se frekan li ye menm. E misye wè m epa m pa vin brase m. Kòm se yon nèg li met nan travay pou li, chak kou l ap tcheke l pou l pase fè resèt. M pa konprann misye menm. Sa k fè m retire misye sou mwen la. Wè li, lè fini wè, si misye ta gen entansyon pou l met pawòl mwen imajine deyò, gade. M ap kraze l plat. O monchè, o, al tye kò w. O, m pa t mete w nan travay. Ou menm menm, ou mete m nan travay? Non, w ap pa bagay sa. Ou wè m te kòmanse kenbe pawòl yo sekrè. Wi, wè m te kòmanse kenbe pawòl yo sekrè. Ou wè kounya la? Wi, bon kounya la, wè, m pa nan kenbe pawòl sekrè pou misye menm. M al tye kò w menn. W ap ban m jere perimèt pou ou, m al tye kò w. O, m pa t mete w nan travay. Mwen, ou mete m nan travay? Pa bon sa monchè. O, w ap ban m jere perimèt e met lajan nan pòch mwen. An palan de sa, bon kounya e pa nèg yo poko vin nan baz menm. O, o. E nèg yo pou m kòmanse di sa anvan tou wi. Kòm m wè yo poko vin nan baz m pa prete mwen, m tou ale. Ey! An jwèt konsa mesye, ban m fon rive ka Max sa non, pou m ka gen kontwòl pa nan rans. Paske, depi lè misye fin jwenn travay la, m wè m pa gen kontwòl misye menm non. Monchè m ap fon rive ka Max la pou m ka gen kontwòl kijan misye ap frape ansanm a travay la la. Monchè, pandan m pap fè anyen la, ban m fon rive ka Max la mwen tande. Pou m ka gen kontwòl pa nan. A m poko wè dènye grenn menm. M poko wè misye vre non menm. Ah, men yèl ye men. Lo, dènye grenn. An gen la. Gen la. Ah, m boule nwa men. Sa w gon move konsa menm. Misye prèske eklate wi. Mesye, pawòl pa pou nou men. On nèg m zanmi a misye depi lontan menn. Kounya la menn, maten an la m tcheke misye menn. Kounya m pa sou anyen m di misye la gon bagay nan menm. Padon! Oh! Oh! Hey! Sa gen la si? Monchè, nèg trankil, patnè pa m. Monchè, sa gen la menm, sa gen klè. Poze, poze. Men, men. Monchè, poze, patnè pa m. Monchè, ann antre non. Sòti nan, sòti nan, sòti nan. Pa gen pwoblèm non, men m byen bezwen w tou wi. Tande, m al pran chèz pou ou ka chita, tande? M ap tann. Ok, nèg. M ap tann ou. Ya. Sa ban m fwa pye m la, mwen. Ya. Monchè, Steve. Byen bezwen w, papa. Monchè. Byen bezwen w menn pou nou pale, patnè. Oh, apa w gen, oh, m chita non. Oh, m chita, monchè. Mwen mèt kay mwen, m ka chita la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen. Ah wi, man. Kòman w ap dewoule ansanm a travay la menm, patnè? Monchè, se Nèg pa gen tan menm. Nèg pa gen tan. Pa gen tan menm, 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 ou konnen an. Bon, e konsa paske se travay ou te bezwen. E pa m fin chache travay la pou ou kounya ou lage m nèt, menm pase ou pa pase wè m menm. Ou lage m nèt. E konsa. Steve, ou pa konnen. Ou konprann? Se pa lage m lage w non men. Zanmi m, ou wè travay sa? Monchè pou mwen menm, wè pou mwen menm, se m te konnen travay sa se menm travay avèk travay kabòs Dye la. Men jan m te panse travay la, travay la pa konsa. Monchè Steve, Steve, e mwen ki pou ta di w jan travay la ye. Travay la bon se vre, men gason m, Bòs sa zanmi m. Kote w jwenn a bòs sa? Monchè, misye e zanmi m misye. Wi. Monchè, bon, kòm se ou menm k ap travay lakay li, paske m pa konn kijan misye trete w, men misye se yon bon nèg misye ye wi. Deja pa nan, men pa bliye tou. Pa bliye, paske ou te nan yon premye djòb deja, ou konnen se ou menm ki fè erè w. Ki fè, bon, m pa konnen tou, bon, ou te bezwen travay, m tcheke travay pou ou, bon. Bon, m pa konnen, pa ou menm ki konn kijan w ap travay la, bon, m pa konnen mwen menm. Se pou m di w, wè bòs la, bòs sa w ap gade la. Menm soulye nan pye bòs la, se mwen k pou retire l. Si bòs la ta sòti, si l ap antre la, e mwen k pou vin ouvè pòt la pou li wi. Oh oh! Bòs sa tèlman, bòs sa tèlman bagay ou menm Steve. Steve monchè. Bon men, m ap degaje m kanmenm wi. Bon lè fini gon bagay la. Steve. Bòs la gen yon chen la. 3 fwa pa jou m men chen an. Aswè an menn, m tcheke misye. Misye di m konsa, m pa t mete l nan travay, pa tcheke l. Misye menm di m foure bouch mwen nan sa k regade m menn. Konsa misye mete w atè, ou genlè ba l bil twòp baz. Sèl lè, misye se nèg ki konn kòb li vre wi. Mwen menm pou kont mwen m pa janm gon sèl fra nan jou m men. Tonnè boule m. Pou m di w, ti gason. Pou m di w, a, monchè, travay la, travay la di, Steve. M te panse travay la, se menm avèk travay kabòzye la, li t ap ye wi. Ok. Men pa bliye tou, nou pa nan rans. Ou konnen fò w reflechi anvan w aji. Ou konprann? Fò w reflechi anvan w aji. Men pa bliye nan vi a, nan vi a gon bagay ki rele kama. Tande? Vi a, aprann sa. Vi a gon bagay ki rele kama. Ak kama, yon moun ki mouri? Non, e pa pa nan rans monchè. A konnen w ap fè m ri. Non, kama, sa vle di a. Ban m di w. Kama, men ki jan l ye. Tankou moun ka fè yon bagay la, tankou jan w ap travay la la. Wi, wi, wi. Tankou jan w ap travay la la. Ou wè bòs la ap fè w pase mizè a. Reziye w. Reziye w, men ou pa konnen. Ou pa konn ki jan lavi a ye. Ou pa konn ki jan. Paske, parèt tout mal ou wè yon moun fè yon moun jodi a, men demen kama ka frape l demen si Dye vle. Paske vi a e konsa l ye. Vi a e konsa l ye. Misye pa nan rans, e reziye w, e reziye w, met fòs ou nan travay la, paske ou te gentan pèdi bon djòb deja, paske se ou menm ki te koz sa, ki fè wè w kite travay la. Ou wè li? Monchè Steve, sa w di a granmoun, m pa gen pwoblèm ansanm avè w non. E jan w wè a la, bòs la fè yon ti deplase la. Bòs la sòti. E sòti m ta pral sòti la wi. M wè sa wi, m wè sa wi. A vle di mwen menm, ou wè depi lè a, m pa ka jwenn ou pou m esplike w anyen. Pou ou menm, ou konnen m pa e bliye m bliye w. A, monchè, monchè, pa nyans, monchè, o, a, monchè, m kriminen w, m kriminen w paske m di konsa. Bon mesye, gade kijan pa nan rans mesye, li fè erè l ki fè Jay ka mete w deyò. Ki fè Jay ka mete w deyò. M di mesye, m pa janm wè pa nan rans menm mesye, menm nan lari m pa janm wè pa nan rans mesye. Travay la pa ban m tan menm. Travay la pa ban m tan menm. Bon m di w si. E granmè a pou w mwen menm di w menm, bon sou betize menm je m pa gen tan pou m lave nan travay la. Travay la tèlman di nan menm, m di w menm je m pa gen tan pou m lave. Bon m di w, bòs la ap mande pou m 3 fwa pa jou. Menm chyen tou, menm chyen tou. Men 3 fwa pa jou wi, pou m benyen yon chyen. Mwen m di w mwen menm yon jou m pa gen nan tan yo menm non, nan semèn nan pou m ta benyen non. Monchè ou pa gen tan, bay travay la rèd vre. Monchè, m pa t panse si Max, monchè, e te konsa l te ye non menn. Bon, antanke bon zanmi m, monchè, ou di w pa gen moun lakay ou, menm tcheke, pa nan rans pou ou. Wi, konsa, tèt chaje. Monchè, Steve, monchè, m remèsye w paske m pa t gen anyen nan men m. Premye ti travay la. Monchè, ou konn sa k pase la kanmenm. Nou pa p, misye se yon nèg ki jan w wè l la la. Ki tèlman bagay, m pa vle e lè l vin la pou l vin rele sou mwen la. E sòti m ta pral sòti la m di w. M ta pral di w yon bagay la. Pa gen pwoblèm. Bon, kòm tou, kòm tou, m te bezwen fè yon pale ansanm ak Max wi. Kòm misye pa la. Misye pa la. Bon. Misye pa la. Kòm misye pa la, ou di misye fè yon sòti. Misye fè yon sòti. Monchè, m pa konnen menn. Bon, jere travay la. M ap jere l. Jere travay la, tande. Ou tande sa m di w? Wi, mete fòs ou, jere travay la. Pa gen pwoblèm zanmi. Bon, m gen pou m jwenn ansanm ak Max. Pou m pale ansanm ak misye. Pa tèlman bay misye pou l pa bay mwen twòp non. Ok, pa gen pwoblèm. Ou tande? Pa gen pwoblèm. Ok nèg mwen. Ale chèche sa anndan. Pase, mwen sa la. Sa, si bòs sa ta vin la la. Ba bay travay sa la, li pral fache sou mwen. Li pral move sou mwen la. Kòman sa menn? Misye se madan bòs Dye lap frape menn. Lè madan bòs Dye potko marye menn. Misye ap frape, misye ap frape madan bòs Dye menn. Ou jis kounya menn. E pa de madan tonton wap pale la menn. Hey! Hey! Bòs Dye tonton menn. Prudence, pye tonton mare menn, tonton ap pran zoklo. Oh shit! Dènye bagay serye wap pale a menn. Ou tande menn. Kounya la ou byen gade sam plis la menn. Ou konnen m janm bay manti menn. Wè menn, m vire an de apa. Ebyen ok, n ap kwaze menn. M pral kòmanse mete pawòl misye nan lari.